Konfyans absan, ou konn santi w nan prizon. Pwòp ou menm tou nan pwazon. Ou pa konn si pou kanpe, ou pa konn si pou ale. Maria, m te kontan wè w. Maria, m te kontan wè w. Sa, Alo cheri an. Kòman w ye cheri an? M anfòm e ou menm? Ah, m trè byen cheri m nan, m kontan wè w. Dakò, mwen menm tou. Cheri m nan, ou konnen w se sèl rezon ki fè solèy lan fatige leve chak maten. Ou se sèl rezon ki ta fè m sipoze bezwen yon linèt pou m mete pou m pa wè. Bondye pwoteje Léon pou mwen wi sèl vye gran frè a m genyen. Menm si avan yè map pale avèl li koupe apèl la nan figim. E fèt li pral rive fòm fèl on sipriz kanmenm. Ah ou pa ta fèm sa cheri m nan. Se sa m konnen cheri kanmenm fò nou ta ansanm wi baby paske m tèlman apresye w m tèlman renmen wè w anfen se sa menm cheri m nan. Antouka manman m kontan wè w men m pa panse w tap raple m konsa manman men m kontan wè w kanmenm wi cheri m nan. Ou pa fè l konfyans, se enkredilite. Ou pa ka viv avè l, se enkredilite. E m konnen w renmen. Menm si e pa mwen menm ki ale. Kòm m wè Tacha zanmi avè l anpil, genlè Tacha wi m pral fè fè ede m fè sipriz la pou li. Fò m moutre Léon ke ti sè l renmen l anpil. Humm. Gade yo non, chak jou, toujou menm sinema. Daniel mache, Nadia souri. Humm, Aïcha, m sou nonm sa, gen bagay lap kache Nadia. Léon, ou ta dwe louvri yon radyo. Paske m wè tout nouvèl ki pa egziste, se ou k ap pibliye yo. Ou tande w, move konsyans. Poutan nonm nan pa janm leve vwa l sou ou. Prizon, pwòp ou menm tounen w pwazon. Ou pa konn si pou kanpe, ou pa konn si pou ale, ou pa konn si pou bouch be, ou pa konn si pou pale. Ou pa fè l konfyans, se enkredilite. Ou pa ka viv avè l, se enkredilite. E m konnen w renmen. Yo Kendy sa ka fèt men. Epi nèg nèg poze wi. Sak pase la? Ki nouvèl ou pran la? Ki bò ou ye la? Ah ou menm avèk Maya menn. Sak pase menm ak Maya la? Ah toujou gon moute desann menn pale anpil menn. Monchè Rico, si ou pa wè manti. Mwen menm avèk Maya, nou toujou nan diskisyon vrèman. Men nou toujou antann. Yo, wap pale pou genyen, men pa pou tande menn. Fanm tankou Maya yo tande santiman w plis pase fraz menn. Sa vle di m pa dwe defann tèt mwen? Frè m, ou konnen gen difrans ant defann tèt ou a defann lanmou menn. Pase dèfwa menn se kè w ki gide w frè m, kè w ki leve w menn. M tande sa w di a Rico. Men, m pa ka di w anyen. M oblije plenn. Hum. Yo, pwochen fwa pa fè nenpòt ti vye jalouzi menn. Se pa mwen ki jalouzi a. Yo jis ba l verite menn, ou konprann? Sa senp menn. Epi Rico, m tande sa w di a, pa gen danje. N ap pale. N ap pale. Maya, ou konn rezon ki fè w vin la, se yon lòt jou, byen si ke mwen. Men m pran randevou sa, pou n ka pale. Ok. So, sa m te vle di w. Gade m nan zye pou pale avè m. Ou wont mwen? Non. Men pale avè m, gade m nan zye. Izi. Cheri. M pa vle nou toujou, pou nou toujou nan diskisyon. M vle pou nou pale, pou youn kapab konprann lòt. Mwen Maya, e sa m vle. M vle pou nou antann. Bee. Pa byen. Bon, m te vle pale ansanm avèk ou jodi. Ki valè w konnen m pral pale ansanm avèk ou? Pawòl ou yo pa soti, epi tou m tande kè w k ap pale. Men nan ki sijè m vle pale ansanm avèk ou la, silans ou yo pa pote m byen ditou. Bagay sa tèlman ap domine m, e rann mwen, kòman m te ka di, kòman m te ka di, li pa rann mwen alèz, ou ka panse m alèz, m pa alèz bebe. Maya, mwen vle sa. Mwen aksepte sa ke ou di a. Mwen vle nou antann. So, m pa renmen chak jou se ti diskisyon, Maya. Gade m nan zye non, Maya, epi w ap gade. Izi. Bebe. M vle pou nou pale, pou youn kapab konprann lòt. Maya, m di w m prè pou sa e m vle konprann. Si youn konprann lòt, relasyon ap pi byen mache toujou. Si m vle sa, fòk nou kapab chanje yon seri de bagay antre nou. Bagay diskisyon chak jou a, m pa renmen l. Ok, Maya, ban m di w bagay. Wè, wè. Mi amor, m jis pè pale, paske mo m santi yo twò lou. M twouve se meyè fason an, se fè silans pou m ka pwoteje lanmou nou an. Gen de mo m ka pral di w, yo ka blese w. Bon, sa m te ka di bebe, ou te mèt te di yo, yo te mèt te blese m. Men olye ke ou pa pale menm, paske li pa pote m byen, lè w konekte m mande si m anfòm, bay sa m konn si m anfòm, poutan m pa anfòm vre. Ou wè lè ke nou nan diskisyon, ou wè lè ke m moute, a di m moute vwa m sou ou, m fache kont ou, ou menm eseye bat pou bese tou. M ap fè de menm nan tou. Wi, menm si ke nou pa vle sa. N ap ka jere tout diskisyon nou gen fè e byen. Men lè nou tout de moute nan sèl kou, se dyèl ki pral fèt. E mwen m pa janm, e mwen m pa renmen sa. Ok Maya? Ok. Men bebe, sou m gwa. Monchè Taïcha, sa m ka di w, lè pawòl vin lou, se pa bri ki ka leve yo. Se respè, se yonn koute lòt. Ou konprann, se konpreyansyon. Ok Taïcha? M konprann, men poukisa ke ou pa dakò avèk jan ke m ap viv la? Gen de pawòl ke m pa vle itilize. M plis vle pwoteje lanmou m an silans pito, olye ke m pral pale chak tan. Ok, pandan se tan ou menm ou vle pwoteje l epi mwen menm m ap soufri pou yon bagay? M di, men jalouzi w la, sispann fè l. W ap fè jalouzi pou ryen. Ou pa kwè non Maya. Ou pa fè m konfyans. Jalouzi a gen plas li tou. Men Maya, men e pa nenpòt jalouzi Maya. Pa, ou vle ke mwen aranje sa? Oh wi. Paske ou pa pale, nenpòt ti bagay ou jis souri, epi ou fini. Bon, byen. M ap fè yon jan m aranje sa nan nivo ke mwen renmen w la. Ok. Ok. Se byen? Ou kwè sa? Byen. Jounen byen pase la. Wi. M kwè sa. M konnen, m kwè, m pa fè m pale w. M di, ou vle pa jalouzi la? Se ou pa nenpòt jalouzi. E men ou menm m konnen ou pa jalouzi. Men Maya, e pa nenpòt jalouzi Maya. Ok. Ok, so, pa bliye ke m ap fou pou ou Maya. Dakò? Dakò. Wè m renmen lakay ou anpil. M remake ke lè ke m avè w nan diskisyon, ou pa fouye fanmi, ou pa fouye zanmi nan relasyon nou. So, sa fè m apresye w anpil, anpil, anpil. Sa fè m gen yon lanmou ki enkwayab pou ou, Maya. Se menm nan relasyon an? Dakò. Paske se pa nenpòt relasyon. Gen relasyon, wè, gen moun nan diskisyon la, rele besti, besto, besti, la plis bagay. Se sa relasyon vin konn fè. Men nou menm, so mwen renmen sa lakay ou. Kenbe la. Se paske m renmen w ki fè ke m fè silans. E se si m pa vle l pale epi pou m ta poze yon aksyon ki pa t sipoze poze. Bebe, e pa silans lan se ki te di pou ki pwovoke w renmen. Se vre wi Léon, lè pawòl vin lou, pa chèche pale fò, se konprann plis. Egzakteman, Taïcha. Enben, Taïcha, ou pa gen anyen ban m la? Non, ou konnen. Ah, Taïcha, m fen la, yon bèl bagay. On lòt fwa ankò. Ban m on lòt fwa, Taïcha, yon bagay, monchè. Non, ou konnen m pa gen anyen nan men m la, m pa konn si m t ap jwenn ou nan wout la. Ou fake ou ye, Taïcha. Ou fake ou ye, man, oh oh. Ou fake. Ebyen, ale non. Ok, Taïcha, n ap pale. Dakò. Se ou paske w merite bag la, bèl. Byen, byen. Se enkredilite. E m konnen w renmen l. Se enkredilite. E m konnen w renmen l. Ou pa fè l konfyans. Se enkredilite. Ou pa ka viv avè l. Se enkredilite. E m konnen w renmen l. E m konnen w.